Et voilà! Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Well, Prezidan ameriken an, Joe Biden, li pa vle landlord yo mete moun deyò. Li di poko. Mwen pral eksplike kisa li di li vle fè. He wants, ok? Se sa l vle fè e mwen pral pale w tou kijan Kongrès ap pouse l la pou l fè sa. E landlord yo p ap kontan. Asosyasyon landlord yo p ap kontan. Ok? E repibliken yo tou, ou gentan konnen yo p ap kontan. Mezanmi, se yon politik k ap fèt la. Ok? Prezidan ameriken an, Joe Biden, kiyès ki mete l sou pouvwa? Fanm nwa! Tout pwogram sa yo l ap pwomote, l ap extend, kiyès y ap benefisye? M pa di blan yo pa benefisye tou non, men majorite policy sa yo ke l vle enplemante an, ke l ap enplemante an, ke l ap travay sou li pou l enplemante yo, yo ede fanm nwa. Kiyès ki mete sou pouvwa? Se fanm nwa. E moun fanm nwa ki Georgia yo, espesyalman fanm nwa Georgia yo, Afriken Ameriken sa yo, gade, yo di w konsa ke y ap pran nòt. Y ap pran nòt. Ok, tout moun k ap di, oh, Biden sesi, Biden sela, oh, mezi sa yo pran pa ede moun, kraze biznis. An-an, se politik k ap fèt la. Moun ki mete w nan pouvwa a, ou bliye l, ou pa respekte pwomès ou, yo menm tou, lè eleksyon, yo p ap gen menm chalè. E ou pa ka riske sa. Wi, m konnen n bezwen swing voters yo tou, se sa k fè li toujou di li bezwen chita sou tab negosyasyon avèk repibliken yo, malgre repibliken yo wòklò, li ekstrèmeman difisil pou w travay avèk yo sou tab negosyasyon. Men, se tankou se yon sòt de balans l ap fè la. Gon sòt de balans, gon sòt de homeostasis. Li pa ka just kite, oh my goodness, pou l just kite fanm nwa yo pa enplemante yon seri de pwogram tankou child tax, ok? Pa ede moun. I mean, gen moun la ki pou jiska mentnan pa ka peye rent yo. Ok, se de sa nou pral pale nan videyo an. Si w poko abòne avèk chanèl la, mwen ankouraje w abòne. Poukisa? Dekwa lè n afiche yon videyo pou w pa rate yo. Nou afiche yon videyo chak jou a 7h15 nan maten. Si w poko abòne, fè nou konnen. E si w fèk abòne tou, di Flo mwen nouvo sou chanèl la pou m ka lage yon ti kè pou ou. Epi yon moun sou chanèl la ap di w byenvini. Paske chanèl sa a, n ap gade byen, pa gen moun ki joure fasil. M pa di pa gen moun ki joure m non. Men depi yo joure m, m bloke yo. W ap wè se moun klasik, depi yo rantre se bonjou Flo, se yon chanèl kominote, byenvini kay sa se pa w, ou ka rantre soti lè w vle, men nou pi renmen lè w rantre ke lè w soti. Ok? So, byenvini nan fanmi an. Pou klas ESL, nou toujou pwomote klas ESL nou fè a. Ankò klas ESL pou adilt nou fè a fèmen. Anpil nan nou te sou gwoup lan, nou pa janm monte. Konsa tou, anpil nan nou pran assessment lan, anpil nan nou te peye, mèsi, sou WhatsApp avèk Cash App. Men konsa tou gen moun ki rete a la dènyè minit. Kounye a, Flo, èske w ka fè assessment mwen? Mwen pa gen tan. Gen kèk moun mwen di wi, epi lè w gade m pa ka kenbe lè a. M pa renmen di wi pou m pa ka kenbe wi m, ok? Mwen pa gen tan pou m fè assessment lan, paske nou gen lòt pwogram n ap travay sou yo. Nou reyèlman pa ka pran moun ankò nan klas ESL pou adilt lan. Si w bezwen monte nan klas ESL pou adilt n ap fè an septanm, m pa gen pwoblèm. Monte sou li, paske pye kout pran devan, talè pwogram lan pral ranpli, ou pral di m, oh Flo, m pa ka rantre, paske, you know, klas lan full, ok? So, kite yon kòmantè di Flo, mwen ta renmen klas ESL lan pou adilt lan, epi m ap lage link lan pou ou. Klas ESL se anglè, ok? Anpil nan nou toujou ap di m kisa ki ESL la, se anglè, English as a Second Language Learner, se sa li kanpe pou, ESL. Epi pou klas nursing n ap fè an kreyòl la, si w ta renmen pran syans lan kreyòl, nou p ap bay sètifikasyon, nou p ap bay sètifikasyon, nou p ap bay sètifikasyon. Nou tou senpleman ap ba w klas nursing lan an kreyòl pou w ka aprann syans yo an kreyòl. Ok? Nou poko ap kòmanse, nou poko ap kòmanse, nou tou senpleman etabli gwoup lan, dekwa lè nou prepare pou oryantasyon, pou nou ka ba w tout enfòmasyon yo de oryantasyon. Lè w monte, ou gen dwa di, hi Flo, m ap di w byenvini, ou pa bezwen mande m konbyen kòb, kilè, kijan, kòman. Se sa k fè n ap fè oryantasyon pou ka oryante w vè klas la. Ok. Bon, 30, nou konnen 30 jen se te dènye jou pou eviction. Sa vle di ke depi ou pa ka peye rent ou, ou pa gen pwoteksyon ankò nan men CDC te di se yon bon bagay pou yo, pou landlord pa mete moun deyò ki pa ka peye, paske imajine w, ou pa ka peye kay ou epi yo mete w deyò. Lè konsa, lè w pa gen kay, ou pa ka pran swen tèt ou, lè w pa ka pran swen tèt ou, ou vilnerab, ou ka pran maladi an pi vit. So, CDC di konsa, you know what? Ou pa ka, moun pa ka, landlord yo pa ka evict moun, pa ka mete moun deyò kounye a nan kay yo. So kounye a, anpil landlord di, oh, hey, bagay sa pa legal. Ou pa ka di, nou pa Kiba la, ou pa ka di ke pou moun yo pa peye nou, ok? So sa gouvènman te fè, stimulus package lan, Kongrè te mete sou pye 46 bilyon dola pou ede moun nan rent assistance, ok? Pou ka assist moun nan rental assistance, ok? Assistant. So, pwoblèm ki gen la, se ke pwogram lan la, se vre, men state yo pou yon rezon pa ka demare pwogram lan. Li reyèlman slow pou yo roll pwogram lan out. So, poutèt sa, prezidan ameriken di, you know what? 30 jen, nou pa sipoze ka mete moun deyò toujou. Ok, so y ap pale la, Kongrè menm ap ankouraje prezidan, dèyè prezidan, booste prezidan. Lè nou di Kongrè, n ap pale, nou pa pale de kijan lòt lò rele ankò menm. Nou pa pale de Joe Manchin, nou pa pale de Sinema. Anpil nan House members yo ap pouse prezidan pou ka extend li. E prezidan di wi, li panse se yon bon bagay, li vle extend li, he wants to, li vle extend li pou yon lòt mwa ankò, pou bay state lan chans pou yo ka dewoule pwogram lan. Paske si w gon pwogram ou pa bay moun yo, mezanmi, ou fè pwogram lan long, gen aplikasyon, w ap mande moun yo fò yo bay sa. Pafwa konn gen pwogram gouvènman mete sou pye, pa gen moun ki jwenn li. Yo tèlman mande w bagay, yo di w fò w bay tout trip ou avan pou yo ba w yo pwogram lan. So lè konsa, moun ki kalifye pou pwogram lan chita, yo bouke, yo fatige, ok, moun la ap travay, li gen timoun pou l okipe, sesi sela, w ap ba l pwoblèm, yo just give up. So lajan chita la nan men state lan, yo p ap fè anyen avèk li. So kounye a, prezidan ameriken an oubyen administrasyon Joe Biden nan di konsa ke yo sipoze extend, pwolonje pwogram lan ankò pou yon lòt mwa, ok? So, anpil moun ap plen la di, you know what, bagay sa pa bon pou biznis, li pa bon pou landlord yo, se yon gagòt, yo pa sipoze fè sa, pa ki bagay extend sa, moun yo sipoze tounen travay al peye. Kite yon kòmantè di m, èske se yon bon ide, èske li bon pou ekonomi peyi an, pou landlord yo? M konnen anpil nan nou se landlord tou, gen moun ki, m konnen Ayisyen nou menm se debouyè, nou achte de ti family nou la, nou gen ti tèt fè nou, nou gen basement nou, n ap rent. Si w se yon landlord, si w se yon moun ki lwe kay epi moun yo ap ba w pwoblèm, yo pa vle peye w, m ta renmen tande vwa w tou, poukwa pa, ok, poukwa pa, èske ou rent epi gen moun k ap fè wòklò ki pa vle peye w? Gen moun ki pa vle peye oubyen ki pa ka peye. Konsa tou gen moun ki retounen travay, yo just di, m p ap peye w. Ok, di m èske w se yon viktim nan bagay moun pa ka peye. Ok, moun pa vle peye oubyen moun pa ka peye. Gen yon diferans wi. 44 manm Kongrè ap pouse Joe Biden la pou yo extend eviction program lan pou yon lòt mwa ankò. N ap swiv, ok, pou nou wè egzakteman sa k pral pase. Èske repibliken pral rele anmwe la pou yo ka bay moun yo tan pou yo fil papye yo pou state yo ka ede moun ki nan state kote yo ye a. Anpil manm Kongrè di konsa pwogram sa yo, yo ede moun pa rantre pi fon nan povrete, se yon seri de bon pwogram yo ye, alò yo ankouraje prezidan ameriken an, Joe Biden, pou l pwolonje l, pou l extend li pou yon lòt mwa ankò, e Joe Biden di li menm li vle fè sa. N ap wè, paske nou toujou di, pale ak kwè se de, Sentoma m ye, se lè m wè m ap kwè, paske anpil fwa Kongrè konn di l ap fè yon bagay, epi w ap chita, w ap tann, ou pa ka wè l. Pa egzanp, TPS, nou sipoze jwenn aksè avèk wout pou nou vin sitwayen ameriken, m poko wè anyen, ok? M pa di l p ap fè non, but mwen di m poko wè anyen. Nou lage yon videyo sou child tax lan. Si w poko wè l, al gade l, nou ankouraje w, paske nou pale w egzakteman kisa a, paske anpil nan nou t ap di m, Flo, kilè portal ap ouvri, portal an ouvri, men IRS gen diferan etap, diferan jou e semèn kilè ou ka rantre yon seri de enfòmasyon. Li di nan few days, ou ka rantre enfòmasyon bankè, nan kèlke semèn, ou ka rantre adrès ou, si enfòmasyon family status ou chanje, epi li di w konsa ke ou ka, epi li ba w egzakteman kilè ou ka fè tout enfòmasyon sa yo. Li gen 6 dat, mwen kwè, 1, 2, 3, 4, li gen plizyè dat ke l lanse pou bay lajan child tax lan. Premye dat lan se 15 jiyè, dezyèm dat lan se 13 out, twazyèm dat lan se 15 septanm, apre sa 15 oktòb, apre sa 15 novanm, apre sa 15 desanm. Depi pitit ou anba 18 an, depi pitit ou pa gen 18 an, li kalifye. Men, pafwa tou gen timoun, an nou pa di sa, but sa se mwen menm. Mwen konn wè anpil erè IRS fè. Pafwa yo konn di yon moun pa kalifye, lè w gade w wè moun yo jwenn lajan. ok? M konnen sa m ap di an, sa m ap di an m konnen. Gen moun ki te di, oh, ou p ap kalifye, paske yo ekri sa vrèman vre nan lwa, yo di moun sa yo pa kalifye. Lè w gade w wè moun yo jwenn lajan, san pwoblèm, ok? Sa pral depann de dat pitit ou an tonbe, nan birthday li, tout bagay sa yo, se gade kanmenm, eseye kanmenm pou w ka wè si w ka jwenn yon ti tchotcho pou timoun yo, paske la a yo pa al lekòl, yo online, yo lakay yo, nou konnen yo manje plis, yo grandi plis, so, child tax lan, se pa yon bagay ki nouvo sou solèy an ye, nou ka di prezidan ameriken an, ex-prezidan ameriken an, Donald Trump, avèk pitit fi li Ivanka, yo te pouse pou yon 2000 dola child tax, kounye a li just plis, ok? Ankò, mwen lage yon videyo sou BIC, ok? BIC te ekri yon liv, mwen ankouraje nou achte l. Si nou ta vle link kote nou ka achte liv BIC an, CD l, chapo l e tou sa, fè m konnen m ap lage link lan pou ou. Si ou ta gen yon videyo, oubyen yon ide, oubyen yon emisyon, pa menm yon emisyon, men menm yon videyo ou ta renmen fè pou ka ede kominote a, kontakte m sou WhatsApp pou sa sèlman. Di Flo m ta renmen fè yon videyo sou chanèl ou an, men sa m ka ofri pou nou ka ede kominote a avanse pi lwen. Ok? Kontakte m sèlman pou klas ESL lan, klas nursing yo, epi si w ta renmen fè yon videyo sou chanèl lan, nou ka pale de ide an si sa posib. Konsa sèlman pou sa, sèlman pou nou kontakte mwen. Epi lòt bagay yo, depi m gen yo, m ap lage yo sou chanèl la, nou pa menm bezwen kontakte m pou yo. Depi m gen yo, m ap lage yo. Ok, paske nou konnen fò nou pran swen tèt nou, swen fanmi an. So, fò nou gen yon sòt de disiplin, ok, YouTube se enfòmasyon, epi WhatsApp se biznis, an nou kenbe bagay yo separe. Ok, mèsi, rete branche, pa bliye bay videyo sa yon pous anlè, abòne, kite yon kòmantè, sone klòch la, ankouraje yon zanmi, yon kòkòt pou abòne, epi finalman pataje tout videyo nou yo alawonnbadè sou tout rezo sosyal yo. Mèsi.